Pou ou menm ki pa t konnen ke lè w fin vwayaje avèk yon biyè davyon ke konpayi ayeryèn nan te kite yon rekonpans pou ou, enbyen akonpanye m jiska lafen, mwen pral moutre w kòman e kòman pou fè demand e rekonpans sa a e kòman ou kapab itilize rekonpans sa a konpayi ayeryèn nan te rezève pou ou a pou lè w ap achte yon lòt biyè pou kapab itilize l. Nou prale swiv mwen jiska lafen. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Iles ki antre lakay ou pou yon nouvo videyo. Donk nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman pou fè demand de rekonpans ou lè w fin vwayaje avèk yon biyè davyon. Donk nou prale trè rapidman pou kapab konnen kòman pou fè demand rekonpans lan e kòman ou kapab itilize l. Donk kòm ou kapab wè la, nou sou Copa, nou sou sit Copa a, men nou pral montre w trè rapidman kòman ou kapab fè pou w kapab fè demand de rekonpans sa. Premyeman, kisa w ap fè? W ap gen pou kreye yon kont sou sistèm nan. Pa bliye, sou sistèm sa, ou ka vwayaje avèk yon lòt konpayi ayeryèn, men ou fè demand lan sou sistèm Copa a. Dakò? Donk, premyeman, w ap kreye yon kont, ou ale la pou w kreye yon kont. Si toutfwa ou pa bon nan pòtigè, se nan yon lòt lang ou bon, w ap klike la. Premyeman, w ap chwazi nan ki peyi ke ou ye. Ou prale la, w ap chwazi ki peyi ke ou ye. La, w ap chwazi lang ke ou bon ladann nan, epi w ap aksepte pou kontinye. Donk, nou menm, nou nan Brezil, nou alèz avèk pòtigè a, e plizoumwen, donk, n ap kontinye nan sistèm pòtigè a. W ap klike la. Kòm mwen, mwen gen kont lan deja, m ap tou aksede ansanm avèk kont mwen an. Donk, se pa sèlman Copa ki bay benefis la. Men, m ap montre w li dirèkteman jodi a sou Copa. E nan yon lòt videyo m ap gen pou m fè, m ap montre w li sou yon lòt sistèm. Peyi ke ou ye a, ou kapab ale la, ou chwazi peyi ke ou ye a. E si toutfwa, nan lis peyi a, tankou premye sa yo ki parèt la, se pa ladan yo w ap viv, ou kapab klike nan lòt peyi, epi jis pou yo kapab ba ou tip de peyi ke ou ye a. Pa egzanp, mwen menm, m ap viv Brezil, mwen tou chwazi Brezil, epi mwen chwazi lang pòtigè. Men si toutfwa ou menm w ap viv nan yon lòt peyi, l ap ba ou espanyòl tou, ou kapab chwazi. Ok? Pa gen pwoblèm, n ap avanse. Enben, kisa w ap gen pou fè? Se vre ou wè m sou sit la la, men kisa w ap gen pou fè? Ou prale la sou sistèm nan dirèkteman. Ok, w ap di pou itilize kont ou a. Wè li, se an pòtigè l ye, men se sa l vle di. Ou prale sou Mon compte. Ok, w ap klike sou Mon compte. Donk, lè ou fin klike sou Mon compte, l ap afiche fenèt sa ba ou konsa, l ap ba w tout enfòmasyon, ki lè ou te fè demand Milhas deja, tout done w yo ap parèt sou sistèm nan konsa. Si w gade anlè a, w ap wè m gen 8799 milhas, enben se rekonpans ke mwen resevwa deja de yon biyè davyon ke mwen menm mwen te achte. Enben, kisa w ap gen pou fè ou menm pou ou kapab fè solisitasyon milhas pa w oubyen rekonpans lan? Enben, ou ap desann anba, w ap klike sou solicitar milhas. Wè li, solicitar milhas. Ou klike sou li, li tou ban m fòmilè a. Si se pou 2 biyè m ap chwazi, m ap seleksyone pou kantite biyè ke m te genyen. Si se yonn, m ap nèke chwazi yonn. Si m te fè plizyè vòl, m ap chwazi nonb de vòl la. Men m ka chwazi jiska 4 alafwa. Sa vle di m ka fè demand pou 4 vòl alafwa. Enben, mwen jis kite l sou yonn. Enben, mwen pral montre w kòman pou fè sou boarding pass ou a. Boarding pass ke ou wè yo ba ou pou w kapab pran vòl la. Mwen pral montre w li sou yonn, kòman pou ranpli l. Ou wè la, li rete sou Copa. Wè li? Men si toutfwa, ou ka sou sistèm nan, epi ou fè demand milhas la pou yon lòt konpayi. Sa vle di, ou te vwayaje ansanm avèk yon lòt konpayi, men difè ke ou anrejistre sou sistèm Copa a, ou ka tou fè demand lan la. Ou klike la, wè li, wè tout konpayi sa yo, donk Copa gen afilyasyon ansanm avè yo, sa vle di sistèm nan ap jenere milhas pou tout. Sa vle di, ou ka te vwayaje a nenpòt kiyès nan avyon, nan konpayi ayeryèn sa yo, epi ou jis vin fè demand lan sou Copa. Dakò? Wè li? Nou prale. Wè li la, nou kite l sou Copa. Wè li la, li di w la, tout sa w wè ki gen ti pwen wouj bò kote l yo, yo obligatwa, fò w ranpli yo. La, li di w nimewo de vòl la. Wè li la, gentan ba w yon siy CM. Wè li, CM nan, l ap. li ba w yon egzanp. Wè lè w klike sou li, li ba w yon egzanp. L ap ba w lèt plis chif. Nou prale sou yon boarding pass pou wè. Wè li? Li di w CM plis chif. Kounye a ou menm nan boarding pass ke yo te ba ou a, difè ke ou wè CM plis chif, kounye a w ap nèke mete rès chif la. Dakò? Ou prale sou, ou prale la, epi w ap mete chif ke ou te wè a. Sa se sou entènèt la nou te nèke pran sa pou nou kapab fè l pou ou. Wè li, w ap nèke pran nimewo sa ki se 803 a, w ap mete l, w ap mete l la. Epi la, w ap mete orijin nan, la w ap mete destinasyon an. Sa vle di orijin nan se ki kote ke ou te pran vòl la, ki kote ke ou te pran vòl, epi nan ki peyi ou te ale. Oubyen nan ki vil ou te ale, destinasyon an. Si se yon biyè nasyonal li te ye, de ki vil a tèl vil ke ou te ale. Epi anba ankò, premyeman, la, w ap mete dat ke ou te vwayaje a. Ok, dat ke ou te vwayaje a, w ap mete la. La, ou prale la, pou w mete nimewo biyè a. Wè li, li tou ba w yon egzanp. Lè w klike nan espas la, li tou ba w yon egzanp. Se nimewo, tout nimewo a. M prale sou boarding pass la pou m kapab montre w li. Enben, men nimewo a, nimewo tikè a. Wè li, se li, w ap pran nimewo sa, epi w ap mete l nan espas sa. Epi la, orijin nan a destinasyon an, sou biyè ankò, w ap wè l. Se vre, w ap genyen l nan tèt ou, men sou biyè ankò, w ap genyen l. Wè li, yo ba ou l anlè a, wè li. Epi la ankò, yo ba ou l, yo ekri l sou tout lèt. Wè li, Nova York, se New York City. New York ki yo jis ba ou l la. Wè la ankò, se Panama City, anba yo ba ou l Ciudad de Panama. Ok, toujou se Panama. Ok, enben ou prale sou sistèm nan, w ap ranpli l kòrèkteman. Sa yo, yo mande yo, men yo pa obligatwa. Menm ke ou pa mete yo, li pa pwoblèm. Epi depi ou fin mete tout sa ki obligatwa, kote ou wè ti siy wouj yo, epi ou fin mete yo, ou fin ranpli, epi w ap di avanse. Konsa tou, si w vle achte millas tou, pou lè ou bezwen vwayaje, lè ou bezwen achte yon lòt biyè davyon, donk pou biyè davyon sa ka koute w pi ba pri, m pral montre w tou kòman ou kapab achte l ankò sou sistèm Copa. Nan pwochen videyo a, m pral montre w yon lòt sistèm ke ou kapab peye millas yo pi ba pri. Dakò? Si toutfwa w ap achte yon biyè, si pa egzanp m ta di m genyen 8799 millas la, m bezwen achte yon biyè, m ka toujou achte biyè a, m itilize millas sa m te genyen an pou m achte biyè a. A la minit ke kòb la pa kont, m peye diferans lan avèk lajan. Ok? M kapab peye diferans lan avèk lajan, epi m itilize sa, lè sa m ap tou gen yon diskont sou biyè a. Enben, nou prale pou wè kòman ou kapab fè l, lè w bezwen achte dirèkteman. Ok? W ap klike la sou comprar. Ok, epi lè l fin ouvri fenèt sa ba ou, l ap ouvri fenèt sa ba ou, otomatikman l fin ouvri fenèt sa ba ou, w ap klike sou comprar. Ok, l ap vin ouvri fenèt sa ba ou. Otomatikman l ouvri fenèt sa ba ou, la ou pral ranpli tout done yo. Pa bliye la ankò ou kapab chanje lang lan, si w wè lang lan yon ti jan choke w oubyen li pa ok pou ou, ou pa ka fin konprann, ou pa ka fin li sa ki ekri yo. Donk ou ka chanje lang lan la pou w mete lang ke w bon. Ou wè la, li deja tou moute ansanm avèk nimewo m, tou sa, epi ansanm avèk non m kòrèkteman. La ou prale, w ap chwazi kantite milyas ke ou vle a, ou vle achte a. La, 1000 milyas egal a 30 dola. Sa vle di chak 1000 milyas w ap peye l 30 dola. Men pa bliye ke m di w, nan pwochen videyo ke n ap gen pou nou fè a, nou pral montre w yon lòt sistèm kote ke ou kapab peye milyas yo pi ba pri. Ok? Ou wè la, la li di w 90 dola pou 3000. La, pou 150 dola pou 3000. Ou menm w ap gen pou chwazi kantite ke w vle a. Osito ke ou menm ou fin chwazi kantite milyas ke ou vle a, mwen mete l sou 3 pa egzanp, ou ta di se 3000 milyas ke w ap achte, ebyen, kisa w ap fè? Otomatikman ou fin chwazi l, ou wè li, m fin chwazi 3000 milyas, la l deja moute 90 dola. Ou wè li? Li deja moute 90 dola. Ebyen, kisa w ap fè? Ou prale la, pou konfime tout done yo, ou prale la, w ap mete nan ki tip de katon ke w ap itilize, èske se Visa, èske se Mastercard oubyen ki tip li ye. Epi la, w ap mete nimewo katon, w ap mete kòd de sekirite, mwa de validite, ane de validite, etsetera. W ap fin ranpli tout done yo, wè li, non titilè a ki sou katon, w ap mete tout done yo. Ok, w ap desann anba, w ap fin ranpli tout fòmilè a, nan ki vil ke ou ye, ki telefòn ou, tou sa, adrès email ou. Donk, w ap mete tout bagay yo. Sa vle di w ap make sure ke tout kòrèk. E osito ke ou fin mete tout kòrèk, tout bagay fin ok, epi w ap klike sou payer maintenant. Ok, se pagar agora. Donk, otomatikman ou fin fè sa, donk w ap jwenn milhas ou k ap deja monte sou sistèm ou san pwoblèm, l ap deja, kantite a, otomatikman ou fin peye, kantite a vini la, ok? E pa bliye, sou menm sistèm sa ankò, si toutfwa ke ou te gen milhas sou sistèm ou an, tankou ke ou wè m gen la, si m ta vle voye tout pou ale sou lòt sistèm sa ke m te montre w talè a, kote ke m gen 23 a, enben, mwen menm, mwen kapab ale la, m kapab ale la pou m di transférer milhas. Osito, m kapab transfere sa m genyen la pou m al voye l sou lòt sistèm nan san pwoblèm ke m ka itilize sou yon sèl sistèm. Enben, donk, se konsa. Donk, pa bliye m di w ankò, kite yon like, kite yon kòmantè e abòne ansanm avèk chanèl la pou pa pèdi lòt videyo, aktive klòch de notifikasyon. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te Saint Louis.